W ap viv Chili, oubyen ou gen pou w vin viv Chili, ou ta renmen gen paspò chilyen an pou ou gen aksè vwayaje nan plis pase 170 peyi san w pa menm bezwen yon viza, videyo sa se pou ou. Nou pral eksplike w kòman w ap fè pwosesis yo e ki pyès w ap gen pou mete a la dispozisyon lè ou prè pou w kapab fè demand paspò chilyen sa a. Pran nasyonalite chilyèn nan pa yon bagay ki difisil, mwayenan ke tout dokiman w ajou, san okenn kontrent ki apwouve ke ou pa t janm patisipe nan okenn zak malonèt ki fèt nan peyi a. Epi ou pote tout dokiman w ale nan enstans ki konsène pou sa, epi ou peye frè yo reklame a, epi lapè. Donk, se sa nou pral eksplike w ki dokiman ke w ap gen bezwen pou kapab kòmanse pwosesis sa. Men byen avan nou kontinye, ou menm k ap gade videyo a, konnya nou salye ou. Ou menm tou ki poko abòne, fè sa konnya. E ou menm ki abòne deja, nou di w mèsi pou fidelite w e verifye pou wè èske ti klòch la aktive. Si l pa aktive, tou pwofite aktive l pou pa pèdi oken videyo sou chanèl sa. Premye pyès w ap gen bezwen pou kapab kòmanse pwosesis la se imèl. Donk, sa kapab etone w, ebyen, imèl donk se premye pyès yo reklame pou kapab fè pwosesis la paske se alèd de imèl ou ke yo pral kominike ansanm avèk ou, yo pral voye tout enfòmasyon ba ou. Men il sifi ke se yon imèl ki aktif, sa vle di se yon imèl ki an fonksyon, ke w ap kapab jwenn notifikasyon an lè ke yo voye yon enfòmasyon pou ou. Dezyèm pyès w ap gen bezwen ankò se kazye jidisyè. Dokiman sa w ap gen pou al fè l nan peyi Dayiti nan dcpj. Twazyèm dokiman w ap gen bezwen se yon Certificado de Vigencia. Donk dokiman sa ou pral fè l nan PDI, Police d'Investigation de Chile. Katriyèm dokiman w ap gen bezwen se yon sètifika de vwayaj. Toujou nan PDI w ap jwenn dokiman sa. Senkyèm dokiman w ap gen bezwen se 2 bout foto ki fèt nan fòma paspò ki fèt nan yon fon blan. Sizyèm dokiman an, donk se kopi tout paj paspò w. Setyèm dokiman ke w ap gen bezwen se kopi kat didantite w nan Chili, sa nou te ka rele kat idantifikasyon nasyonal lan, donk se sa ke ou gen Chili a, w ap gen bezwen kopi a recto verso. Uityèm dokiman w ap gen bezwen se kopi rezidans definitiv. A note ke fòk rezidans lan gen pi piti 5 an depi ke ou te genyen l. ke y ap gen bezwen toujou, tèl ke si w marye, y ap gen bezwen kopi ak maryaj la, si w gen timoun, y ap gen bezwen kopi ak de nesans timoun yo, donk, epi tou si w gen kay, machin, tè, y ap gen bezwen kopi papye bagay sa yo. A note ke lè ou gen yon kay, yon machin, yon tè, pa egzanp nan peyi a, pwosesis ou a gen plis posiblite pou l kapab mache pi rapid. E si ou marye avèk yon chilyen oubyen yon chilyèn, donk ou gen plis opòtinite toujou pou pwosesis demand nasyonalite w la fèt pi rapid. Pou w al fè demand yon nasyonalite chilyèn, 8 dokiman sa yo ke m sot site la, yo trè enpòtan pou w kapab genyen yo a la dispozisyon. Sof ke si w ta fè pati yon kategori moun spesyal. Pwosesis sa ap dire anviwon 2 zan pou yo kapab trete dosye w yo. Nan espas 2 zan sa, ou pap gen dwa kite peyi a paske a nenpòt kèl lè yo ka rele w pou yo kapab fè kèk ti entèvyou avè w. Aprè tout dosye w yo fin trete, donk yo apwouve ke ou pat janm patisipe nan okenn zak malonèt nan peyi a, donk yo pral rele w pou yo kapab ba w yon kat de nasyonalite ki pral fèt sou fòm ak de nesans. Lè sa a, w ap lib pou kapab fè demann paspò chilyen w san difikilte e kòmanse jwi tout dwa ke yon pitit tè a genyen. E sa k plis enpòtan ankò, lè w fin gen paspò chilyen an nan men w, jan m te di w nan kòmansman videyo a, gen plis pase 170 peyi ke ou ka vizite san ke w p ap bezwen viza peyi sa yo. Si w te renmen videyo a, pa ezite bay yon like. E si w gen yon kesyon, ou mèt kite l nan yon kòmantè, n ap vin reponn ou. Donk, nou te kontan pou nou te kapab pote ti videyo sa pou ou. Babay, n ap kwaze nan yon lòt nouvèl videyo. Tchaw, a la pwochèn!